Salut et bienvenue sou chanèl Info Star. Anpil moun nan mond lan te vrèman apresye Michael Jackson pou jan li te konn danse pa vre? Men gen anpil bagay nou te ka remake sou li pandan li nan lari oubyen pandan li te ap pèfòme sou sèn ke anpil moun te ka pat bay enpòtans. M envite w gade tout videyo avè m pou te ka dekouvri anpil bagay Michael Jackson te konn fè ki parèt yon sekrè pou anpil moun. Nimewo 1, Poukisa Michael Jackson te konn pote yon sèl gan? Anpil moun te ka panse se yon stil, men an reyalite, Michael Jackson te konn pote yon sèl gan se pou l te ka kache yon aparisyon de yon maladi ki t ap parèt nan kò l ki te rele vitiligo. Nimewo 2, Kijan Michael Jackson te arive fè 2 mouvman pandan li t ap danse? Ebyen verite a se fòm anba soulye a ki fèt an V. Nan espas gwoup la ap danse a, genyen 2 vis ki la ki kapab fè yo panche 45 degre vè lavan. Nimewo 3, Poukisa majorite vès Michael Jackson yo te toujou gen yon brasa nan manch dwat yo? Rezon an trè senp, paske Michael Jackson te vle diferansye l avèk lòt moun yo, avèk li te toujou vle fan yo pale de li pou fason ke li te toujou diferan. Nimewo 4, Poukisa Michael Jackson te konn pote nimewo 77 nan pòch vès li? Se paske Michael Jackson te setyèm pitit fanmi an e li fèt an 1958, lè w adisyone 19 plis 58 li ba w 77 e li kwè nan chif 7, pou li menm chif 7 se yon chif de pouvwa e de pèfeksyon. Nimewo 5, Poukisa Michael Jackson pa janm chanje soulye li yo? Manadjè li a te poze li kesyon sa, li te esplike sa k fè li pa janm chanje soulye li yo, yo te vini jan li te vle yo a, li vin pi glise, sa k fè anpil mouvman ke li te toujou fè yo te toujou soti byen. Nimewo 6, Poukisa Michael Jackson te konn pote chosèt blan? Michael Jackson te konn pote chosèt blan pou 2 rezon. Premye rezon an, li te remake lòt moun yo pa t konn pote l, yo te plis pote koulè nwa. Dezyèm rezon an, se paske koulè blanch kapte limyè, li te konn atire moun yo gade mouvman pye l lè li ap danse. Nimewo 7, Poukisa Michael Jackson te konn bande 3 dwèt li? Li te konn bande 3 dwèt li pou li te ka atire plis limyè sou li e pou fan yo te ka atire de li e li te vin yon mistè pou Michael Jackson nan chak pèfomans li yo. Nimewo 8, Kisa CTE a vle di? Se kèk mo ki te ekri sou zepòl rad Michael Jackson yo. Pou Michael Jackson, lèt sa yo pa sinifye anyen. Nan ane 90, Michael Jackson te kreye nouvèl chemiz li e li te vle ajoute kèk lèt sou zepòl yo. Avan, li te mete tout lèt alfabè a nan yon chapo, li te vle retire kèk lèt pa aza e li te fini pa arive retire mo sa yo ki se CTE. Nimewo 9, Poukisa Michael Jackson te toujou konn pote rad ki pi piti pou li lè l ap jwe yon konsè? Michael Jackson te toujou konn pote rad ki pi piti pou li lè l ap jwe yon konsè, se paske li toujou bay tout li menm nan chak konsè yo e li te vle montre moun yo mouvman dans enkwayab li yo. Avan ke li te toujou konn fin jwe, li te toujou pèdi 2 kilo. Mwen espere ke ou te aprann anpil bagay nan videyo jodi a. Mèsi ak ou menm ki te rive nan fen videyo a pou te konnen anpil bagay de Michael Jackson. Pa ezite bay videyo a yon like si w te renmen ide a. Pou mwen menm, se toujou yon plezi pou m te pote videyo sa pou ou. Abòne ak chanèl la si w potko fè sa. W ap tande m nan yon lòt videyo sou menm chanèl sa ki se Infostar.